Genyen 3 bagay ou sipoze konnen si ou gen ide pou antre nan mond biznis lan. Se pa paske ou se yon moun ki gen anpil zanmi, anpil moun ki nan antouraj ou, ou pral fè yon biznis, moun sa yo pral vin sipòte w a 100 pou 100. Li pa fasil pou jwenn moun sa yo ansanm avè w. Bon, mwen menm mwen gen yon moun, m pa t menm panse sa. Lè m antre nan biznis, tout sa m ap vann li vle achte l nan men m. E poutan, gen moun mwen te konnen dèzane, moun sa yo otomatikman antre nan biznis, yo rale kò yo sou mwen. Koute byen sa m ap di w la, se jis yon konsèy. Lè w ouvè yon biznis, ou pral fè 3 zan pou w ap peye l si biznis la pa mache, pou w ap degaje w chache lajan pou konplete, pou peye lwaye a, pou peye lòt bagay ankò. E lè w ouvè yon biznis, se pa sèl lwaye a w gen, ou gen anpil lòt bagay pou peye ankò pou genyen biznis sa kanpe sou 2 pye l. Ok, sa se 2. Lòt bagay ou sipoze konnen ki vrèman enpòtan ankò. Yon bay biznis pa tankou yon bay kay. Yon bay biznis gen anpil, anpil petit angajman ladan l. Lè w siyen yon bay biznis, ou pa ka jis vire do w, ou fèmen pòt la, ou di pwopriyetè a men kle a. Ou pa kapab fè sa. Lè w siyen yon bay biznis, wè pa wè, randevou pou 4 è. Li toujou pi bon si w ap siyen yon bay biznis pou kòmanse, ou pran 2 zan, ou pran 3 zan, pase ke si biznis lan vrèman ou wè l p ap pran, l p ap mache, kòve w ap fè, ou deside al travay, ou ka jwenn yon moun pi fasil pou pase yon bay 2 zan, yon bay 3 zan. Men yon bay ki gen 10 zan, 12 zan, yon moun ap difisil pou pran, paske moun nan pral di, bon, si l pa mache, kòman m pral fè pou m kouri kite l? Paske yon bay biznis ki gen anpil bagay ladan l, ke ou menm si w pa t konnen, depi w fin gade videyo sa, al fè de rechèch de yo pou w ka konnen. Lè w siyen yon bay biznis, ou vire kite l, ou gen 12 a 15 mil dola pou peye. Pwopriyetè a ka chaje w, l ap fè w peye yon amann ki legal, l ap rele w lajistis, w ap pèdi otomatik paske nan bay biznis la, li gen yon pakèt paj, li gen yon seri de kloz, fòk ou te li yo anvan w te siyen l. Ok, lè w lwe yon bay biznis, se yon bagay ki vrèman konplike. Alò, gen anpil moun, pa al fè biznis sa w wè moun ap fè pou jis pou yo ka wè w gen biznis, san w pa konnen ki angajman ki vrèman genyen de sa. Of course, ou ka ouvè yon bèl biznis. M garanti w yon moun ki pa ouvè yon bon biznis, yon gwo biznis, li fè kòb, ou pa ta sipoze, ou pa ta panse. Men, gen de estrateji moun sa konnen, ou menm ou pa konnen l. Ouvè yon biznis, ou gen pou kriye anpil, ou gen pou soufri anpil. Paske w ap fè nenpòt 3 a 2 zan anvan biznis la pran pou w ap travay, pou w ap peye bay sa. Menm ke w ta fè 300 dola pa jou nan yon biznis, li pa ka vin avèk kòb pou peye tout bezwen yo e pou jwenn kòb ki rete pou achte machandiz. Alò, si w ta fè 300 dola, w sanble l, ou sanble l, ou fè kòb pou peye lwaye, pou peye entènèt, pou peye lòt bagay, etsetera, w ap gen bezwen ankò pou achte machandiz. Sa vle di, 300 dola sa pa ka vrèman ede w kondi biznis lan. Sa vle di, yon moun ki fè 300 dola nan biznis, nan kòmanse, m kalifye w ou se yon gwo moun. Paske mwen menm, lè m te fèk ouvè biznis, m konn fè yon mwa m pa vann pou 300 dola. M konn fè yon mwa m pa vann pou 300 dola. Pa egzanp, mwen sou entènèt, m fè pwomosyon, m bagay, m konn fè yon mwa m pa vann pou 300 dola. Ou pral di m kòman sa? Se pa yon bagay ki fasil. Biznis la ka anba je moun la. Moun pa konnen w, yo p ap vin achte nan men w. Yo pa rekonèt ou kòm machann, yo p ap vin achte nan men w. Bon, sa m vin wè nan mond biznis lan, moun achte, ofiyamezi y ap vin konnen w, y ap vin konnen w, y ap vin achte nan men w. Sa ke m konprann. Ou ka vin lè w yon 3 zan, ou ka di w ap fè yon 400 dola, yon 500 dola. Yon 2 semèn. Afè biznis lan, anvan biznis la resi pran, fò gen moun sou ou, fò gen nonm sou ou, ok? Ou pral di se zonbi yo voye sou ou, ou pral di se lòt machann ki fè w pa vann, manti, biznis pa pran fasil. Alò, si w ap ouvè yon biznis, si w gen sèl lajan biznis lan, pa ko ale, fè yon ti bak. Paske w pral bezwen anpil kòb, si biznis sa pa, se pa yon bagay ki vann cho cho. Gen de bagay se pa sezon yo vann. Pa lè fèt, pa sesi, pa sela ba. Men gen de bagay yo itilize vrèman toulejou, toutan moun ap bezwen yo pou yo itilize. Èske w konprann? Sa vle di, afè biznis lan cheri, se yon bagay tèt chaje li ye. Si w gen ide pou al fè yon biznis, pran san w byen pou konprann sa ke m ap di yo. Epi, avan w lanse nan biznis, paske bay biznis lan, se yon tèt chaje li ye. Si w vle konnen plis enfòmasyon de bay biznis lan, fè m konnen.